avèk lajan w, as soon as you have your money. So, pa bliye enskri pou klas sa, page la, oubyen link pou mete w nan klas sa, w ap just klik li ladan. Nou ofri, kòman m te kapab di, nou ofri anpil modil. Gen modil 1, 2, gen pati 1, pati 2, jiska 7. Nou bay li avèk yon meyè, meyè, meyè mache. Trè, trè cheap. Paske, pa bliye ke lajan, lè w envesti kòb ou, ou fèt pou fè kòb. Men kòman pou fè kòb la, fò w konnen. Anpil moun, pafwa nan market la, sa yo fè, yo just achte. Men yo pa konnen kilè pou yo vann. Oubyen yo ba yon lòt moun envesti kòb yo pou yo. Ou pa bezwen ba, kòm m toujou, ou pa bezwen ba yon lòt moun envesti lajan pou ou. Ou bezwen ou menm envesti kòb ou. But, if you don't know, nan tan sa n ap viv la, kòm toujou, nan syèk sa ke nou ye kounye an, ou oblije pran inisyativ pou envesti kòb ou for yourself. Gen anpil piyay k ap gaspiye kounye an nan market la. Gen moun ki pa konnen, yo di, lè market la nan resesyon, nan moman ke li ye la, lè sa l pa bon non, okontrè, se lè sa pou envesti lajan ou, se lè sa pou achte nan market la. Paske si w pa envesti pandan market la, jan l ye a, se kilè ou pral envesti ankò? Paske gen anpil moun ki pa konnen, sa yo fè otomatikman ke mache a monte wo, e lè sa yo menm y al envesti, se lè sa yo menm y al achte. E tandi ke se pa lè sa w achte. Lè sa li gentan twò wo. W achte pandan market la ba. W ap wè anpil moun ki reyisi, anpil gran nèg, anpil milyonè, anpil moun afè yo miyò. Se pa lòt bagay yo fè ak kòb yo ke envesti. Sitou nan stock market la, se sa yo fè. Si lontan nou pa t konnen li, si lontan sitou anpil Ayisyen nou pa t konnen li, men kounye a avèk teknoloji, kounye a avèk mond la ki evolye, te toujou gen stock market, te toujou gen, men kounye a avèk mond la ki evolye, ou oblije mache avèk sistèm nan, ou oblije envesti kòb ou. Paske pa bliye ke bank la li menm, osito ke w ba l kòb ou, sa l fè avèk li menm, se menm bagay la l fè avèk li. Se envesti, li envesti lajan l avèk li. Bank la pa fè lòt bagay ke envesti lajan l. So, m pa wè ki rezon lè w bay yon bank, lè w gen yon kòb la nan men w e nan bank ou mete l, ou mete l al dòmi la. Tandi ke si w konnen kisa pou fè ak kòb ou, w ap fè kòb, w ap fè plis enterè. Paske lè w mete, pa egzanp, ou gen 5000 dola, ou gen 10 000 dola, nou pran pi piti kòb. Ou pran 20 000 dola, ou mete l nan yon bank, ou mete l dòmi la. Tandi ke si w te kapab pran l, ou achte kèk stocks, ou envesti l, ou konnen step by step sa pou fè, kon l monte, ou fè pwofi. Kon l monte, ou fè yon kòb. Stock market la, pa gen lòt bagay ladan l ke se pran pwofi. M pral share yon bagay avèk ou. M ap just stop share sa. M pral montre w yon lòt bagay, kòman ke, kisa ou kapab, kòman ke market la mache li menm an un mot. So market la li menm, li pa fè lòt bagay, kòm ou konnen. Se going up and going down. M ap ba w yon ti practice. Pa bliye ke m ofri klas yo, m montre w step by step. M fè klas la, m gen leson 1, leson 2, m gen leson 3 jiska leson 7. M ba nou 7. So, klas sa yo, pa bliye ke se klas yo ki koute chè anpil. Men m ba nou li avèk yon trè meyè mache. Vrèman meyè mache. E m kwè klas sa li ofri petèt 200 dola, 200 konbyen dola. Epi ankò, m ap ba moun ki gentan enskri yo gen 50%. Sa vle di ke si w retire 50% nan 200 dola, wè konbyen w ap peye pou 7 leson. So, m ba w 7 leson, step by step, epi se an kreyòl ankò, ke m montre w kòman ke ou ka achte nan market la, kòman ou vann, epi kisa pou konnen. M montre w ki platfòm pou, m montre w yon pakèt bagay, m fè anpil teyori avè w, an kreyòl nan klas la, gen modil 1, modil 2, modil 3, jiska 7. Epi ankò, m montre w tout technical analysis yo, kisa ki rele endikatè yo, kote pou plase yo, kilè pou achte, paske pou achte nan market la, fò w konn kilè pou achte, pou w vann tou, fò w konn kilè pou vann, epi m montre w tout sa ki esansyèl pou mete yo, ba w tout sekrè ki genyen nan stock market la, epi se konsa. Olye ke w al peye yon klas byen chè pou pakèt kòb, m ba ou l avèk, men m renmen ede, se sa m fè, just m pa vle ba ou l free nèt, men m ba ou l nan sans kote ke ou menm w ap genyen 7 leson. M gentan gen yon pakèt lòt moun lòt nasyon, m fè l an anglè, m fè l an kreyòl, anpil lòt moun gentan pran klas sa yo. Epi sa ki enpòtan nan klas sa, Paske gen anpil moun ki t ap text mwen, rele m, ki kot link yo, sa mwen k ap poze m kesyon, yes, kounye klas sa open. So sa ki enpòtan nan klas sa, lè w gen, se pa yon bagay ou gen, ou just gen kounye a, ou gen pou tout tan. Ou toujou ka tounen sou li. All the time, ou gen forever. Ou bezwen yon bagay ou ka tounen, ou bliye yon bagay, ou bezwen fè yon bagay ou ka wè. Epi nan klas sa, ou gen fason pou text dirèkteman avèk mwen, ou gen fason pou chat dirèkteman, ou gen kesyon, yo ka reponn ou. Epi se an kreyòl, w ap konprann yo. Yo an anglè, epi mwen tradui an kreyòl, epi m fè klas an kreyòl, m fè practice yo, epi m ba w teyori yo, epi practice yo, m ba w 7 leson, epi detanzantan nou update yo pou ou. So, epi w ap gen yo, pou kounye se 2 leson ki la, epi moun ki premye, chak fwa, leson ap ogmante. So, kounye an, w ap just klik nan link ki anba a, epi w ap enskri, epi moun ki gentan enskri yo, pa bliye, pri yo gen pou yo chanje, paske pri a pa ka ret konsa. Men se 50 moun ki gentan enskri a, se ou menm, se pou Ayisyen. Gen anpil moun ki gentan pou jwenn discount yo deja. E then ou menm w ap gen klas sa, w ap gen aksè avèk sign in nan, epi klas yo la. So, se konsa. N ap tounen, e tout sa. So, pa bliye ke stock market la, jan m di w la, se going up and down, and going up and down, and going up, down, and going up and down, and going up and down. So, sa ki vin pase, anpil moun sa yo fè nan stock market la, yo pa konnen. Sa fè w tande lè moun nan di w li pèdi kòb li, sa l fè, li menm, li, nan stock market la, otomatikman, w achte ba. Ou sipoze achte la. In the bottom. Se menm jan avèk nenpòt biznis ou genyen. W ap ou achte yon bagay, men paske w ap ouvè yon boutik, w ap ouvè yon restoran, w ap ouvè kèlkeswa biznis w ap vann. Men si w achte yon pè tenis, w achte yon bagay pou vann, ou pa janm achte l chè, epi pou w ap vann li ba. E sa pou fè, se ba pou achte l, epi pou vann li wo, pou ka fè pwofi. Se menm jan avèk stock market la. So, ou buy, what you have to do, ou buy there, ou achte la, you buy here. That's the way. Ou just buy here. Epi kounye an, pa bliye ke market la gen bagay ki rele trade, nou gen diferans nou kapab di nan market la gen sa ki rele trade. Gen bagay ki rele trade. And gen ki sa ki rele investment. Investment. Nou kapab di invest. Investment. Alright? M pa fin ekri nèt. So, lè w ap trade, se pa menm bagay avèk lè w ap envesti. Lè w trade, ou trade pou yon, ou ka trade pou yon segonn, pou yon minit, ou ka trade pou 2 minit, ou ka trade pou yon jou, pou 2 jou. Sa vle di, less than 1 year, mwens ke 1 an, se trade. Plis ke 1 an, se investment. So, depi se yon bagay ke ou kapab vann nan stock market la, mwens ke 1 an, se trade. Plis ke 1 an, se investment. Sa vle di ke trade, depi w ap trade, se achte jodi, epi vann later, rapid. Ou ka vann nan 2 mwa, ou ka vann nan 3 mwa, ou ka vann jiska 8, 7 mwa. Epi investment li menm, se achte ba, epi kite l pou yon long term, pou jiska l rive wo, epi ke ou fè pwofi ou pran. Men invest, wè li, investment li menm, se konsa li ye, se ou achte ba la, you buy here, and then you let it go up all the way, and then apre yon 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, sa depann de stock la, sa depann de strong li. Li ka menm, avan menm 3 an, avan menm 4 an, avan menm 5 an, epi ou vann. Epi ou fè yon mas kòb. Pa bliye, sa w fè, lè w gen 1000 dola, pa egzanp, lè w gen 1000 dola, ou gen 1000 dola, ou mete, ou gen, ou mete l nan yon bank. Sa w fè, lè w mete l nan bank la la, so ou just mete kòb la chita nan yon bank. Pa bliye, ou just mete chita nan yon bank. Li pa fè anyen. Bank la li menm, sa l fè, li menm, pèsonèlman, bank la li menm, pou tèt pa l, sa l fè, li pran, li envesti l, epi l fè l ba l pwofi li menm la, kòb li ap monte li menm. Epi li menm ou pa fè okenn enterè, epi lè w bezwen l apre 5 an, lè w bezwen kòb sa, menm 1000 dola sa, lè w bezwen l apre 1 an, apre 2 an, w ale w al tire l, yo ba w, ou jwenn menm 1000 dola sa. Petèt ou ka jwenn yon 2 dola, petèt, si se yon ti saving li ye, ou ka jwenn yon dola, ou ka jwenn, si w ta jwenn plis, 5 dola konn. Men lè w envesti kòb ou menm pou tèt pa w, pa bay moun envesti kòb ou, ou gen kontwòl kòb ou. Non plis ou gen kontwòl lajan an, Epi ou gen kontwòl account la, se yon account platfòm w ap ouvè la, m ap montre tout sa, yo montre tout sa nan klas la, ki platfòm pou ka gen, ou ka chwazi platfòm pa w, montre kòman pou ouvè platfòm yo nan klas la. Lè w gen platfòm, se bank ou se afè w li, se ou ki kontwòl li. Non plis ou gen bank account ou, se account bank ou, men ou gen account trade ou, pèsonèl, kote ke tout kòb ou envesti yo, ou ka wè yo. Epi ke lè w teknik la, ou konnen kisa pou fè, ou konnen kilè pou vann. Osito ke pwofi 1000 dola a moute, pa egzanp, li moute a yon 2, 3, 4000 ou 5000 dola, ou ka pran kòb ou sa, ou fè nenpòt 2, 3000 dola anplis, ou fè 500 dola anplis, ou fè 600 dola anplis. Men si w te kite l pandan, ou si w te pran 1000 dola sa, epi w te just leave it nan bank la, ou pa t ap jwenn anyen. Se sa fè ke yo di w envèsman, tout moun wè milyonè yo, tout gran nèg wè, tout moun wè kankou Buffett, dè bilyon dola. Moun sa yo se nan stock market yo fè l. Sekrè nou pa t konn lontan yo, kounye nou konnen. Kounye men menm sa m fè, m pèdi, m achte, a di ke m pran klas byen chè, peye trè chè, dè milye dola, pou m aprann, paske se yon bagay ke m renmen anpil, m te vle aprann, konnen byen, pou m kapab, men menm pote l pou sa ki pa konnen, pou moun ki vle envesti, pou moun ki beginner, pou moun ki pa konnen, men menm ofri klas avèk trè meyè mache. Menm klas sa yo, menm sa m te pran pou dè milye, m vin ba ou l. So, m ba w teknik la. So, jodi a, sa w gen pou fè, lè w gen kòb ou, pa mete l labank. Sa pa vle di ke ou pa gen yon saving account, emergency saving. Men, tout pwofi w gen, tout sa w gen anplis, envesti l. Pa kite bank la fè kòb sou ou. Se ou. Epi kòman ou pral fè l? Pa ba moun envesti kòb ou pou ou. Jamè, se ou pou envesti kòb ou. Kòman ou pral envesti kòb ou tèt pa w? Se ou menm ki pou konnen ki kòman pou fè l pou tèt pa w. Paske gen twòp moun tèt chaje. So, moun k ap envesti kòb yo pou ou, yo pa care. M sonje gen yon nèg ki te di m sa, li di li yon Spanish n ap pale yon lè, li di li gen 5, 10 mil dola, li te mete nan yon bank, li ba yon bank envesti l pou li. Epi apre 3 zan, l al nan bank la, kòb la zewo, yo di kòb la pèdi. Sa l fè sa? Li di si l te konnen, kounye a li te jwenn avèk m, esplike l, li pran klas, li konnen. Li di m si l te gentan gen moun ki te di sa depi lontan, li pa t ap fè sa. Kounye a li konnen envesti kòb li pou tèt pa l. Sa l pase bank la lè w ba li, li menm moun k ap envesti pou ou, oubyen moun ki met kòb la, li pa care menm jan ou menm. Paske lè market ap monte, lè l ap desann, w ap konnen. Men pou konnen, fò w ka konnen, etidye, fò w ka gen, fè rechèch, fò w ka pran klas. Epi fò w ka fè analiz market la. So, nan tout sa yo, montre w kòman pou fè analiz yon stock, montre w kòman pou trade, montre w technical analysis yo. So, lè w konn sa yo, paske nan tan sa yo, fò w ka fè afè w pou kont ou. M ba li an kreyòl. So, therefore, m bay 7 leson pou sa, meyè mache. So, w ap gen 7 leson, epi detanzantan m ba w update menm leson sa yo. Epi fò w ka wè chanjman nan leson yo. Depi gen yon new update, paske w konnen n ap mache avèk syèk la. Depi l update, m update li pou ou, epi w ap toujou tout. Paske w gen leson forever. Now, ou buy low, epi ou sell high. Sa se long trade. Ou ka kite l pou rive yon long peryòd tan. Pa bliye jan m di w la, market la se, paske market la se menm bagay la l fè every day. Going high, going low. Going high, going low. Pafwa, li fè yon bagay ki rele konsa, li fè yon bagay ki rele sideways. L ale konsa. Sa vle di ke lè l fè sideways la, sa vle di ke li pa fè one pa. Sa rele sideways, sa vle di ke li rete one place. Lè w wè market la konsa nan moman sa yo, moun k ap trade yo, li danje anpil. Lè sa, fò w konn tout sa yo. Lè sa, sa t pase, ou pa konnen kòman pou fè kòb. Paske nan moman sa, w ap pèdi kòb si w pa konn kòman pou trade. Sa fè ke ou bezwen konnen kòman pou trade nan market la. Èske w konn? So, therefore, si w pa konn kòman pou trade, w ap pèdi anpil lajan. So, therefore, se sa m pou fè nan market la. M ap montre w, sa di ke gon bagay ki rele sideway la, men sa ki sideway la, sideway la se konsa li ye. Se sideway la, se jan w kapab wè l la. Se going up, going high. Ou gen sideway la. Ou wè, se going, se konsa sideway la ye. Li rete one place. Lè w wè market la rete one place, that's mean li pa fè okenn plas. Li rete sideway. Li rete one way. Now, m pral share yon lòt bagay avèk ou, m pral montre w yon lòt bagay trè vit, avan nou fini. So, nan market la, gon lòt bagay ou kapab konnen. M just montre w nan Yahoo. Yon bagay, se sa di se yon avangou m ap ba nou. Lè market la ouvè, ou kapab, ou gen platfòm sa, se kou se Yahoo Finance. N ap wè la, se Apple Stocks. Sa rele Apple Stocks. Ou kapab fè practice ou konsa, ou kapab konnen. Nan Yahoo a, ou kapab tape nan Yahoo Finance. Kèlkeswa stock ou bezwen, bagay la, men pa bliye lè w fin gen platfòm sa yo, pa egzanp, si w vin kreye yon platfòm, swa TD Ameritrade, swa Robinhood, swa kèlkeswa sa w gen an, yo gen platfòm sa yo, gen menm bagay sa yo. Sa yo rele indicators, sa yo, endikatè yo la, m pral montre w yo. Kèlkeswa stock ou bezwen an, nan search la la, pa egzanp, ou bezwen Amazon, ou pa bliye senbòl yo se A M M Z N, ou klike ladan. Otomatikman, ou klike ladan, stock la monte. Ou bezwen yon lòt stock ankò, m ap ba ou jis pou ka gade pou kont pa w tou sou konpitè. Ou bezwen, pa egzanp, Facebook. Facebook rele Meta kounye a, paske yo chanje non an, yo pa rele Facebook ankò, li rele Meta. Tape l. Epi kounye a, l monte. Sa vle di, ou bezwen Apple ankò, ou tape Apple, ou tape E E P L. Epi l monte. Search la. Stock market. So, pa bliye lè w wè sa yo, ou wè sa yo, just ou gen pou an afè avèk tout sa yo la. Sa rele summary. Summary market la, pa egzanp, ou wè previous close, sa vle di se pri ke market la te close yè. Sa vle di ke jodi a se 10, yè 11, Apple te fèmen a 150, 59. M ap montre tout sa yo nan market la. Epi jodi a Apple, apre open, make open, open price, sa vle di jodi a menm Apple ouvè a 150.21. Epi bid, bid la se pri ke w achte, se buy, li vle di achte, bid vle di buy, epi ask vle di sell. Epi w ap wè de range, w ap wè m ap kouri avè w paske m prale, I'm so busy, m ap just tounen ankò. W ap wè de range, de range la make 148 pwen, sa vle di sa fè ke ou oblije pran klas pou kapab. Lè sa ou gen klas ou, otomatikman gen tout bagay yo. So, de range la, li make 148.89, 150 84. So, de range la, sa vle di ke se pi piti ke market la ka rive jodi a, 148 89 la, 148.89 la, epi 150.94 la, se pi wo ke l ap rive. An un mot, li menm konsidere l konsa, li sa, an un mot, li vle di se rezistans la avèk sipò. So, sipò la, pa bliye, se pi ba ke market la ka rive, epi rezistans la, se pi wo. Nou gen sa yo, m ap montre yo nan klas la, tout bagay, ki diferans ki gen ant rezistans e sipò. Ou bezwen gade sa yo. Le plus souvent, ou itilize rezistans avèk sipò, se lòske w ap trade. Ou achte, lè l rive sou sipò a, ou vann lè l rive sou rezistans la, lè w ap fè opsyon. Sa se yon lòt bagay totalman klas diferan. Sa se yon klas lè moun ki fin pran klas trade yo nan men m la, m ka ofri klas sa, paske sa se yon bagay ki plis konplike. Fò w konnen sa ki rele technical analysis yo byen. Fò w kapab konnen kilè pou w mete MACD ou, kilè pou w mete Bollinger Band ou, kilè pou w mete tout, kilè pou w mete tout technical analysis yo, tout, m te kapab di, tout sa w konnen pou w mete yo. E lè sa, w ap konnen pou w konnen kisa pou w fè. Alright? So, gen 52 weeks range la, se 124.17 a 179.61. Sa vle di ke se pandan tout ane a, se pi ba ke Apple ta sipoze rive, 124.17, epi pi wo, li sipoze rive 179 ka. E li ka rive pi wo paske valè li ap pran. Paske li Apple se yon gwo konpani. Valè telefòn, valè li ap monte, valè iPad li, tout bagay, sitou gen plan pou yo fè yon EV machine pou li, paske sa, stock sa kapab blow out. Sa vle di ke moman kounye an la yo, wè 149 la, se yon Apple ki vrèman discount. E malgre sa, li gen pou l desann pi ba toujou. So, m ap montre w tout sa, si gen moman pou achte stocks, se nan moman sa. Pandan ke w wè tout bagay wouj, kòm yo toujou di, Buffett gon bagay toujou di, when there is blood on the street, e lè sa pou achte. Li di lè moun fear, lè moun pè, e lè sa li menm l achte. Lè tout moun agresiv, e lè sa li menm li retire kò l. Se teknik market la. Lè w wè tout moun ap di, oh, m p ap achte kounye a, oubyen bagay la pa bon, oubyen, se lè sa ou menm ou achte. Epi lè l monte ou fè bri. So sa moun yo fè, pa egzanp, m pral montre w yon lòt bagay, m ap just stop share sa, m ap montre w kòman, dènye bagay m ap montre w pi avan m ale. Sa moun yo fè le plus souvent, moun yo kounye an, men sa yo fè. Men stock market la, pa egzanp. Stock market la, se konsa l ale. Jan m te montre w la, going up, down, going up, down, going up, down, going up, down, going up, down. So what people do? Sa moun yo fè le plus souvent, lè w ap achte, w sipoze achte la. You buy low. Buy low. Pa egzanp, ann di sa se Apple stock. Apple, A A P L. I love Apple because it's a big stock. Toujou pran kòm egzanp. Sa se plek stock, men m tou renmen pran. Sa se buy. Pa egzanp, Apple pri la, kounye a, ann di pa egzanp, pri l se 149. Jwenn sot wè la la. 149 point something. Ann di point 70, pa egzanp. When you buy, you buy at this price here, at low. You buy low. Always buy low when you buy in the stock market. Epi lè w ap vann, ou vann high, kòm m sot di w la. Ou sell high. M rete 2 minit avèk nou, apre sa m prale, n ap tounen back ankò. Si w bezwen plis bagay, gen nan klas yo ki gen tout bagay. Ou sell high. So what happened? Most people, they don't know what they do. Instead of buying low, they buying high. Sa yo fè, yo achte la. Sa vle, anpil moun sa yo fè, paske pa bliye, market avèk ekonomi an, se de bagay ki diferan. Pa egzanp, lè ekonomi an gen monte, market la fè lòt mouvman. Sa moun yo fè le pli souvan, yo achte la, y ap swiv ekonomi an, tandiske market la gentan monte li menm nan moman. So, sa k pase, moun yo achte la, achte la, yo buy here. So by the time you buy here, so what happened? You're gonna see what happened. So what they do, instead of buy, or instead of sell here, paske ou sell at the top, what they do themselves, they buy, yo achte la, they buy here. So what happened after you buy here? Lè w fin achte la, sa k pase? Market la rive nan yon nivo wo, trè wo. So kounye a pral reverse back. So yo menm sa yo fè, kounye a di, wo! E sa anpil moun fè ki pa konnen. Epi yo kouri sell. Now they sell back here. What happened now? You lose money. You lose your money. Because what happened? Ou buy at the top. Ou buy anlè. Ou sell. No, no. Okontrè, ou achte pou buy anba e pou sell wo. So, anpil moun fè diferans sa yo menm. Yo tande lè, kounye, w ap wè kounye nan lari a, tout moun ap di ke, ah, stock market pa bon, bagay, enflasyon, resesyon. No! Sa se pou moun. Milyonè yo, gran nèg yo, m vin pot teknik la ba nou jodi a, sa wè anpil moun milyonè, sa vle menm tou m ta renmen milyonè tou, anpil moun milyonè, sa k pase kounye a, se konsa yo fè yo menm. Resesyon sa, wè resesyon sa yo, lè gen resesyon, m toujou di sa, lè gen enflasyon, e lè sa li kreye plis milyonè, plis gran nèg, plis moun, paske yo menm yo konn teknik la. Ou menm, nou menm ki malere, nou menm ki malere, nou menm ki pòv, nou fè le kontrè. Se konsa moun yo gran nèg. So, jodi a, si w bezwen lavi w chanje, pou lavi pitit ou chanje, pou gon fiti pou ou, se envesti kòb ou. Men fò w konnen sa pou fè. So, jodi a, m pote klas la ba ou free. Money, easy money, pou w kapab just pran klas la pou gain forever. Ou dwa al peye 1000, 2, 3000 dola m ba ou l an kreyòl. M fin pran konesans sa, m vin ba ou l. So, kontan pou sa. Now, sa ou gen pou fè, klas sa pase la, moun nan, li sell high. Epi kounye a, sa wè anpil moun ki pa t konnen, epi market la pandan w sell anlè, se kounye a, sa pase market la se reverse, li pral reverse back. Epi kounye a, lè yo fin achte la, yo di, ou, market la bay, epi sa yo fè, yo sell. Pa bliye kounye a w achte byen wo, sa se 149 li te ye, epi pa egzanp, market la te monte la, ann di l monte a 300. Lè l monte wo a, se a 300 dola li ye. So sa pase kounye a w al achte l a 300. Epi 59 ou te achte l, ou wè tout kòb ou pèdi. Kounye a ou al sell li. Pa egzanp, ou te w al achte l ba kounye a. W al sell ba a 59. No. Wè kounye a ou pèdi tout kòb ou. So kounye a ou achte low, ou sell high. Se konsa sa ye nan stock market la. Alright? So, gon lòt bagay nan trade la, moutre w, paske m p ap ka tounen montre tout bagay. Nan trade market, nan trade la li menm, sa se sans moun k ap achte, ki pa konn sa y ap fè. Nan tout sa yo, m ap montre w step by step kòman pou achte e kisa pou fè. Nan stock market la, jan m di w la, se going up, going down, going up, going down, going up, going down, going up, going down, going up. So, nan trade la, sa k pase, kòm ou trade li menm, ou achte la, buy low, pa egzanp, ou buy a pou a 140, 149, epi trade la, pa bliye, ou ka achte kounye a, pou vann toutalè, ou pou vann pita, ou pou vann nan 2 mwa, ou vann nan 6 mwa. Trade la li menm, jan m te di w la, envèsman se achte low la, pou vann 100 wo la. Apre 1 an, apre 2 zan, 3 zan, ou fè yon gwo pwofi. Men trade la li menm diferansye, ou achte ba, pou sell wo. Ou sell rive yon nivo. So, ou achte la, epi ou sell la ankò. Ou sell. Bim. Ou sell avèk yon nivo top. Epi ou rebuy again la. Epi ou sell, ok, ou sell here. Ou buy back here, epi ou sell at the top. Ou toujou back, ou toujou sell at the peak, an tèt. Epi ou buy, kounye a ankò, lè l desann anba, se konsa, epi ou sell again at the top. Epi ou buy here, epi ou sell again at the top. Se konsa, pa bliye, nan trade la, se ou achte, ou buy here, epi ou sell at the top. Ou buy here, at the bottom, ou sell nan tèt anlè la. Ou buy nan bottom lan, ou sell at the top. Ou buy, lè l desann ankò, pa bliye market la se going up, going down. Ou wè se going up, going down. Lè l going, lè li buy la, lè l ba, ou achte, men lè l going up, ou sell. Li desann ba, ou achte, going up, ou sell. Li going ba, ou achte, going up, ou sell. Li going ba la, ou achte, going up, ou sell. Sa se trade. Trade, e konsa ou wè moun yo fè kòb, ou buy here, ou trade. Men tout sa yo m ap montre w kòman. Pou w konnen sa yo, fò w mete technical analysis yo, fò w mete MACD ou, fò w mete stochastic ou, fò w mete moving average. Wi, moving average la gon bagay ki rele number moving average. We have what you call 50, 150, 200, sa di 50, 150, 200, kòman yo an sequences, kòman ke ou kapab mete pou short term, 20 EMA, sa vle di moving average, 40 EMA, moving average, kòman pou mete sa yo. Men tout sa yo, fò w pran klas pou konnen yo. So my friend, I got a lot to show you for free today. But I'm run of time. I got to go. I got other stuff to do. And then, n ap tounen. So, si w poko enskri pou klas yo, just pran. Sa vle di ke ou gen chans pou wè sa. Epi 50% pou ou. Yon klas ki a 200 dola something, ou gen 50%, sa vle di ou gen prèske free. Pa bliye pri yo gen pou moute. Lè valè yo moute, lè sa, w ap regrèt. So, pri yo gen pou yo moute. So, enskri, ou gen 7 leson, 7 unit. Anpil practice ladan yo, epi w ap gen posiblite pou kapab chat, pou kapab poze kesyon, kite comment ou. Klas yo gen yo tou fèt online, anpil moun yo fèt an anglè, an kreyòl, ou menm fèt kreyòl la pou ayisyen yo, yo tout an anglè, men m eksplike w step by step, kel PI. So take care, my friend, see you, n ap kenbe la. Se te Harry, love you, see you there. Take care, bye bye, my friend. God bless you again. Bye.